N ap salye tout moun ki gen chans jodi a e ki gen kèk jou petèt yo pa tande nou. Men se pa tèlman volonte pa nou non. Men gon lè nan lavi a pou l konsa. E n ap di aktyalite jodi a. Premyèman n ap salye Medsen Sidèl, n ap salye Francisco, n ap salye Mèt Charles. Nou salye Yanick, nou salye tout moun ki mande pou nou e nan semèn nan, ki di yo pa t gen chans pou yo te wè nou. Men se pa t volonte pa nou, se monte desann lè fini, jere afè peyi a. Jodi a n ap pale sou ke boulvèse de moun ke nou te toujou ap di e yo pa t janm vle kwè ki t ap kraze peyi a. Lè n di majorite sa k pase anndan peyi a se medya k responsab li. Jounen jodi a nou wè verite a. Kiyès k ap fè kòb anndan peyi a? Se Jean Mona. Se Liliane Pierre Paul. Se Pierre Esperance ki gen yon pati politik yo rele RNDDH. Se sa nou wè jodi a, nou pa lan voye wòch kache men. Tout pi gwo pwoblèm nan se paske moun sa yo, lè yo fè w yon bagay, lè w gen yon pwoblèm avè yo, pa gen yon kote ou al pote plent. Si w gen yon pwoblèm a Pierre Esperance, ou al pote yon plent yon kote, ou pa ka al nan Karayib. Bon, se p ap voye l pou ou, paske se menm kabrit Tomaso yo. E se verite sa nou di yo. Jounen jodi a, kisa nou wè andedan Palè Nasyonal? Se Marie Liliane k ap ratibwaze, k ap fè sa l vle. Ou bay Liliane plis kounye an, li pa bay. Lan entènasyonal la, men sa k ap fè aktyalite. Se lan entènasyonal nèt Liliane rete. Men, te gon bagay ki te fè aktyalite nan semèn sa a, se te afè madan Privè ki t ale lan, ki t al lan ki t al nan èpòt. Pandan l t al nan èpòt, bon, se pa fòt moun nan, moun nan. Premyèman, yo kritike l. Li pa gen secret service. Lè w gen yon secret service, gen yon seri de wout w ap fè, secret service la pa kite w fè l. Bon. Gen yon volim prezidan pou w ye, gen yon volim premyè dam pou w gen secret service tou. Ti pati sa a fò n di l, fò nou konnen l. Gen yon volim pou w ye. Lè Privè t ale lan, e prezidan Privè, si n rate li se pa fòt nou, paske afè de rele yon moun prezidan li vin yon abitid tou. Li vin yon abitid. Paske lè w vire Privè tout jan, tout jan w vire l, ke w vire l agoch, ou vire l adwat, ou mete l pantalon, san pantalon, gwo pantalon, pantalon sere, ti vès, ti vès, vès lan kou, vès kage lan do, tout jan w vire l, li difisil pou w wè se yon prezidan. Sa vle di, se pa mank de respè, se petèt yon kesyon d'attitude et d'habitude. Si nou wè m pa ta lage l, men m ap toujou respekte l kòm yon prezidan. Bon, prezidan Privè, lè l t al nan foutbòl la, nou te di, mesye, nèg sa pa gen madanm vre, mesye. Pou yo kite l, yo pa wè lè l t ap abiye a pou yo kite l al nan palè konsa, e pou yo kite l al nan stad la konsa, pou l kite palè a. Nèg sa pa gen madanm? Bon, men madanm nan. Kounye a l pral mande si nèg sa, si fi sa pa gen mari. Bon, de tout fason, kòm yo di m se lan èpòt Kennedy a. E de makak lan peyi blan. De makak lan peyi blan. Wouyy, Letènèl dezame. N ape di, sou Privè toujou, aktyalite Privè a, n ap di, nouvèl sa n ap bay la yo, se nouvèl ki poko pran lari, ki poko sot deyò. Tripotaj lakay! Èske w avè m? Brase brase w. N ap salye zanmi pa nou, Mazora, BET. Gade, semèn sa a, e wach manman wi cheri. Wach manman wi cheri. Masa BET. Cho move. Nèg yo di sou latè yo poko janm wè yon nèg mantè kankou Privè menm. Ou ka mantè vre men kankou Privè a, sa pa janm egziste menm. Anvan Privè al Jakmèl, li nan palè a. Li chita a gwoup 8, gwoup 30. Sa w konprann li di yo? Mwen ap fè tenten. E Mariz Nasis m ap bay li wi. Tony Lòkè ou dwa. E Mariz Nasis m ap bay li la wi. Si n pa lage kò nou dèyè Mariz, se bagay ki regade nou. E yo gentan al nan radyo manti. Y al nan ri Metelis la. Yo tout, menm Louko, menm Louko lan, Louko se chèf kanpay wi. Yo chita, yo konn se Maryse y ap bay, yo reyini, gentan gen moun ki minis jistis wi lan gwoup sa. Gentan, ma gentan, anvan m fini m ap ba w gwoup minis jistis la. Kounye sa yo lè al nan palè. Lè l kite palè a kounye a, l al Jakmèl, lakay Edo. Yo manke fè l pa antre, yo ba l de twa kout wòch kanmenm. Pandan l ap antre Jakmèl la, paske w konn Jakmèl la, w pa ka antre nan vil la konsa. Vil sa siye Edo Zenith. Te gon lè l te siyen Lambert. Jounen jodi a l siyen Edo Zenith. Afè de antre nan vil Jakmèl la pou Edo pa konnen w ap antre a e rans. L al chita yon senatè, yon senatè e pitit yon senatè Moïse Jean Charles yo. Pitit Dessalines. Li di senatè a, fè vit fè sa n ap fè a wi. Nou konn eta boulay a sa. Nou konn eta boulay a sa. Lan palè a, li pa di l ap kraze palman, lè l rive anwo a, l di l ap kraze palman. Men Privè m t ap pale w la. Men Privè. N ap di lan moman sou moun ap chèche moun ki gen kòb. Jwenn ak Pierre Lespérance. Men, Pierre ou mechan. Pierre, kote, kòmsi dwa moun pa vyole ankò? Jounen jodi a, dwa moun pa vyole menm ankò, Pierre? Kòmsi tout moun gen dwa yo lan men yo? Nou bay bagay la twa klè, Pierre. Bagay la fèt twa klè. Dwa moun pa vyole ankò? E pa ou an 2004 ou te di jenosid sou Privè a? Jistis pou moun Lasiri yo e pa ou Pyè? Pyè Lesperans e pa ou menm? A mesye a. Lajan fè n bliye bonè. Nou bliye twò bonè nou gen ti mantal. Nen an li frèt. Yon ti jan twò glase. E pa menm jan avèk ka, kankou jan m wè Liliane te rele mèt Jòj, e pa menm bagay la. Mwen menm m temwen, m wè mèt Jòj menm. Jou eleksyon Michel Martelly monte kòm prezidan an, m wè l avèk kat li lan men l. Li fin vote lan lise Petyonvil la. Li di sa klè. Li di m pa ka gaspiye vòt mwen, gade yon Bon, tout yon peyi Michel Martelly kounye a m al vote madanm nan. Jounen jodi a, misye di w li klè. Se moun ki fou yo avèk les imbéciles qui ne changent pas. M te di nou Jovenel dèyè pòt la. Non, èske n sonje sa? Èske n sonje m te di nou tout pwoblèm yo se ke Jovenel dèyè pòt la? Bon. Nou konn sa? Sa vle di Mèt Jòj di li pa vle yon tèt kale pase l. Li pa vle yon tèt kale pase l menm nan vil la. A vyòl fle kèl. A vyòl tèt li a ou di jan kale tri men ou wè e kòman misye rele e Nèg kafou a wi. Ah m bliye non e Jean Eric Jean Baptiste pè letènèl. Pè letènèl lòtrejou banm 2 ti frap la wi. M pa bay ti frap non. M pa bay ti frap. Lè m antre se anndan w m antre dwat wi. E sèl moun m ap jwe ti frap avè l se sèl Karayib. Paske Karayib se pa m li ye. Karayib m ba l on ti zwing. On ti zwing pase ou pa ka frape l nèt. Respè pou Caleb Desrameaux. Respè pou Remare. Respè pou Ton Malè. Pase lòt jou lè m debake Karayib. Jean Monard, kòman w te wè vizit la? Nou, kòman w te wè vizit la? Ou konn sa ke yo t al vizite w Jean Monard? M pa janm bliye sa. Sou prezidan Martelly, Jean Monard monte sou radyo l di, se nòmal pou pèp la kraze, brize, Pou pèp la boule kawotchou, pou kraze machin, pou l enpoze moun al lekòl. Se responsablite moun ki nan tèt gouvènman yo k pèmèt sa fèt jodi a. Se sa w te konn di Jean Mona. Ou wè qui rira le premier? Ou èske ou wè sa? Qui vivra verra. Qui mourra el kaka. Se sa k ap pase w jodi a la. Lè foul la derape. Patrick Mousillak di m ou fè 30 minit dyare nòmal de Jean Monard et de Bob C. Yo gen dyare. Jiska prezan Patrick di m l ale, li te kite bagay la, li pa menm gentan flòch chimen. Lè yo pase wè w lotrejou la, lè yo pase wè w lan radyo a, m tande w di yo sal lakou a. A vle di Jovenel se yon nèg sal li ye, yon nèg sal li ye, papye Jovenel yo se sal li ye paske se yon ti pèp li ye, papye li yo sal, li gen figi sal. Jean Mona rete tande. Rete lan wòl ou tande Jean Mona. Kòm ou te di apre apre ou pa konn sa map fè. Apre lè lè Mateli ale ou pa konn sa map fè. Ou vle konnen? Al chèche konn sa wap fè. Sa Liliane ap fè. Sa Pierre Esperance gen poul fè. Paske se nou k manje lajan pèp la. E nou kap manje lajan leta jodi a. Pierre Esperance ou voye yon nòt sou mwen la. Ou wè ou sot yon nòt lan papye. E m gon moun m touye Petyonvil a revòlvè. E pa ou k te soti dosye la Siri sou Privè a. Sou Privè wap manje lajan jodi a. E sak fè Privè te fè n fè 8 èdtan lan palè a pat resevwa w la. Pierre Esperance. Ou wè m te ba w ti goute, ou gen fanm ou ansent lan legliz metodis. Ou gen fanm ou ansent lan legliz metodis la, ou wè m pa di w anyen? Lan legliz metodis la, ou gen fanm ou ansent. De ti marasa anndan legliz la, w ap fè bagay avè yo, ou wè m pa janm di w anyen? Al jere sa yo la pi bon pou ou. E se malere pou w ap fè kòb la pou w ap fè l pou kont ou tou. Gad Marie-Hélène Gilly ta avè w la. Kòb la mal separe, men menm yon goud ou pa ba li. Kounye a la pou bay Marie-Hélène Gilles yon machin, se yon vye pikòp. Jan peyi a danjre sa, jan Marie-Hélène Gilles ap pran defans. Ou pa ka pran yon pikòp, chak jou se yon pikòp ou voye al depoze Marie-Hélène Gilles. Se konbatan ou ye. Konbatan pa w li ye. E men men e e e timoun nan ou fè e fi a jete nan legliz la, legliz metodis la. Wap fè bagay avèl anndan legliz la. Fò pawòl sa a pale wi. Epi vin di konbyen machin ou genyen lakay ou. Pandan ke w di w se dwa imen. Dwa imen sa w janm fè tout polis sa yo ap mouri. Sa w janm fè. Dwa imen an Tout bagay dwat nèt sou gouvènman Privè a. M te di nou djòl nou t ap zzz. M te di nou djòl nou t ap konsa. Mateli te do fè l tou men. Evel Fanfan! Wouyy! Jojo Lòkò fè yo jete nèg la. Avoka e pitit Desalin nan. Yo pa pran l non. Yo pa pran l nan komisyon an. Jojo lage yon dosye vòlè sou nèg la, nèg la yo fè al pote plent pou li mezanmi. Malgre Danton pa okipe plent lan men se ou k fè yo pa pran nèg la. Nèg la te gentan fè kredi. Li te gen yon vès ble a yon kòl wouj, yon chemiz blan li te gentan voye chèche Miami wi, lakay madanm ni wi. Men, yo di w vòlè 2 milyon pwent 5 pou 500 anplwaye, 500 ouvriye, Evrel Fanfan, l'avocat de Moïse Jean Charles. Yo di w se vòlè, yo pa ba w bagay la nan komisyon. Men yo ba l yon lòt ti bagay kanmenm wi, pou l brase anndan. E sa vle di gen 3 kòb Pierre Esperance ap touche. Kòb lan palè nasyonal, kòb komisyon e kòb KEP. Sè Liliane nan ki rele, bon, m bliye non l, rele Jean Paul. Moun sa yo gen tèlman non dwòl. Kote yo fèt la, yo pa ka gen bon non tou. Ou manman k ba li l oubyen kisa? M pa konn. Sè a li menm, li se konseye anndan KEP a. Se Liliane nan. E bagay komik nèt wi. Tout Konatel la nèt, Liliane pran tout Konatel la nèt. Li gen menm 20 chèk lan Konatel sèlman, Liliane Pierre Paul. Ou pat konnen. Wouyy, mezanmi woy. N ap di, ou wè nou chwazi pou n pa pale de komisè a. Nou gen yon rezon pou sa. Premyèman, komisè a pa dèyè m li ye. E pa dèyè m komisè a ye. Komisè a dèyè yon lòt bagay a dèyè. E pa dèyè m komisè a ye. E kòm yo toujou di, e pa mwen ki di l, Danton Léger di sa menm, le commissaire du gouvernement, c'est l'œil de l'exécutif dans le judiciaire. Ou konprann sa sa vle di, Danton? Sa vle di w ap fè travay gouvènman an, w ap fè travay egzekitif la. M pa gen pwoblèm. Kenbe la, kenbe fèm. Ok? Kenbe la, kenbe fèm. PHTK te soti nan semèn ki sot pase la. Moun deyò, gade. E pa vòlè yo, e pa vòlè yo, e pa vòlè yo, e nèg bannann nan. Gade, bagay sa, bagay sa fè yo di wi. Bagay sa fè yo mal anpil. Bagay sa pike yon kote bò kè. Se pa vòlè yo, se pa vòlè yo, se pa vòlè yo. E pa vòlè, e pa manti non. M wè yo kouche atè machann Petyonvil, atè kite machandiz yo atè, atè ap gagote konsa. Epi yo pran lari, e n ap di w bagay la vin tounen yon pwogram kounye a, pase moun nan soti Ozetazini, l pa gen lòt bagay pou l fè, fòk se nan manifestasyon an pou l vini. Pase yo di l, PHTK ap soti wi, PHTK pran lari wi. Gon seri de moun menm se la pou yo vin file fanm. E la yo file fanm tou wi. Yo fè fanm, yo fè fanm. Pase lè se PHTK k nan lari, bon zenzenn! Bon zenzenn! Bon zenzenn! Versace. Versace. Paul Laurent. Yo di m se sa k pran lari sèlman. Konpliman. Konpliman Pipi, Fabienne. Konpliman. Lòt ti nouvèl ki fè aktyalite, nou t ap mande m pou non sè Liliane nan, se Carole Pierre Paul Jacob, konseye anndan CEP a, Marie France. Yo p ap kite anyen non. Men bann ava sa yo, si Martelly pa t ba yo 4 mwa pou yo fè sa pou pouvwa, mezanmi, bann ava! E Riché di nou sa wi. Men Riché sa wal twò di. Oh! 80 moun mwen Riché wal twò di. M renmen w se vre men wal twò di. Nèg yo ap manje w wi. M pa konn ki lwa w sèvi oubyen ki pwen w pran. Men e Riché nèg yo ap manje w wi. Nèg yo al kay ougan deja yo rale w nan glas. Ou wè glas wolikone an e ak dera, dera. Dera gon glas depi l rale l sou ou. Yo ba w ti pikèt la, taw! Ou mouri demen maten. Men kòm yo pa, yo di m yo rale Riché, yo pa ka jwenn li wi. Lòt ti nouvèl ki fè aktyalite andedan peyi a, nou konnen sa fè lapli a, lapli a tonbe tout kote, e fini, e anpil fwa nèg yo ap di de moun mouri tèl kote, bon, anpil ladan yo se manti. Ke nèg yo bay tou se pa nouvèl ke w kapab fin reyalize. 80 pousan, 80 deja e nèg yo revoke la a andedan nouvo direktè yo retire direktè, met direktè, direktè. Nèg ki t ap plenyen e kès leta pa gen kòb yo. Bon, kès leta a blanch. Bon, kès leta a blanch, nou di nou pral fè eleksyon ak kòb pa nou. Ak kòb pa nou. Ou senatè ki di sa wi. Ta pa bon manje. Kès leta blanch, nou pral fè bon kote n ap jwenn kòb la. Lè fini pa bliye nou wè e dola 50 prezidan Martelly te konn pran e pou jan n pale dola 50 sa mal. Rele blan di blan nou pa vle l. Rele an Ayiti, rele lòt bò Ozetazini di, E dola 50 Martelly te konn pran, pa voye l mwen ankò. Yo pran dola 50 lan pi mal, wi. Kòb transfè a yo pran pi mal, wi, bann vòlè. Bann vòlè. Yo pran pi mal. Di yo pou yo voye l tounen. Lòt ti nouvèl nou vle di moun yo tou, moun ki t ap pale de, moun ki gen pwoblèm tè yo. Tè yo di m te sezi sou Martelly. Tè a kay m te sezi sou Martelly. Ou konn sa pou fè? E Martelly ki te pèmèt, e gouvènman Martelly a ki te pèmèt mwen sezi kay, mwen sezi tè. Jounen jodi a, gouvènman Martelly a pa la ankò. Nou sou gouvènman pa nou. Al pran kay yo, al pran tè yo. Pa bliye m di nou sa non. Al pran kay yo, al pran tè yo. Se sou gouvènman Martelly yo te pran kay nou, pran tè nou. Al pran kay yo, al pran tè yo. Bann odasye, bann vòlè, bann Liliane. Lòt jou l pran de twa moun met sou ling nan. E se vòlè tè, e se sou gouvènman. Olye pou pran kòb sa yo pou al fè moun pale pou ou pito. Fè yo achte yon bon moumou. Sispann parèt a moumou chire sou sekirite yo. Gade eta w. Wi! E m di, nan semèn nan nèg yo, m fin kontan nèt wi, yo di m yo pran dosye, yo pran dosye bagay ki te pèdi yo, e yo pran dosye, lè m tande se dosye Lamòt yo pa wè, se pandan Danton, pandan Danton pa, pandan komisè a pa la, yo antre nan pakè a, yo retire papye yo, men se papye gwo potanta yo. E men mwen se yon ti potanta, yon ti toya. Nou pa t ap janm jwenn papye pa m. Liliane Jean Paul dòmi avè yo anba tèt li. Liliane bave sou yo tou. Dosye pa m yo, yo anba tèt Liliane l ap dòmi. Lè m di moun yo, de tout fason, nou konnen gwo koze a se ale lan gwo kokenn manifestasyon PHTK ap fè, se sèl kote nou kapab jwenn verite, e sèl kote nou byen e n alèz tou. N ap di Didier Babas soti avèk yon mizik la, e chawa pi rèd! Ann pran chawa. N ap di moun yo rete branche sou Storm TV, Storm Radio. Se la pou n jwenn tout dènye nouvèl yo. E n ap salye Ketty, e n ap salye Jonas, n ap salye tout gwoup yo. Se la k ba nou verite. Lè n bezwen tande yon bon bagay ki pa manti, ret sou Storm TV. Non pa m se Roro Nelson. Kote m ye a, m tou pre nou. Nou pa bezwen okipe nou. Tout manifestasyon. Bara! Bara! Prezidan Martelly, kite l poze. El posando posando. Qui vivra verra. Qui mourra el kaka. Qui mourra el kaka. Non pa m se Roro Nelson. Stay tuned. Pa debranche. Bara! Avè m, brase brase w. N ap salye zanmi pa nou Mazora, BET. Gade semèn sa a e wach manman wi cheri. Wach manman wi cheri. Masa BET. Cho move. Nèg yo di sou latè yo poko janm wè yon nèg mantè kankou Privè menm. Ou ka mantè vre men kankou Privè a, sa pa janm egziste menm. Anvan Privè al Jakmèl, li nan palè a. Li chita a gwoup 8, gwoup 30. Sa w konprann li di yo? Mwen ap fè tenten. E Mariz Nasis m ap bay li wi. Tony Lòkè ou dwòl. E Mariz Nasis m ap bay li la wi. Si n pa lage kò nou dèyè Mariz, se bagay ki regade nou. E yo gentan al nan radyo manti. Y al nan ri Metelis la. Yo tout, menm Louko, menm Louko lan, Louko e chèf kanpay wi. Yo chita, yo konn se Mariz y ap bay. Yo reyini, gentan gen moun ki minis jistis wi lan gwoup sa. Gentan, ma gentan, anvan m fini m ap ba w gwoup minis jistis la. Kounye sa e lè l nan palè. Lè l kite palè a kounye a, l al Jakmèl. Lakay Edo. Yo manke fè l pa antre, yo ba l de twa kout wòch kanmenm. Pandan l ap antre Jakmèl la, paske ou konn Jakmèl la, ou pa ka antre lan vil la konsa. Vil sa siye do Zenith. Te gon lè l te siyen Lambert. Jounen jodi a l siyen Edo Zenith. Afè de antre lan vil Jakmèl la pou Edo pa konnen w ap antre a e rans. L al chita a yon senatè, yon senatè e pitit yon senatè Moïse Jean Charles yo. Pitit Dessalines. Li di senatè a, fè vit fè sa n ap fè a wi. Nou konn eta boul la sa. Nou konnen eta boul la sa. Lan palè a, li pa di l ap kraze palman, lè l rive anwo a, l di l ap kraze palman. Men Privè m t ap pale w la. Men Privè. N ap di lan moman si moun ap chèche moun ki gen kòb. Jwenn ak Pierre Espérance. Men, Pierre ou mechan. Pierre, kote, kòmsi dwa moun pa vyole ankò? Jounen jodi a, dwa moun pa vyole menm ankò, Pierre? Kòmsi tout moun gen dwa yo lan men yo? Nou bay bagay la twa klè, klè, Pierre. Bagay la fèt twa klè. Dwa moun pa vyole ankò? E pa ou an 2004 ou te di jenosid sou Privè a? Jistis pou moun Lasiri yo e pa ou Pyè? Pyè Lesperans se pa ou menm? A mesye a. Lajan fè n bliye bonè. Nou bliye twò bonè nou gen ti mantal. Nen an li frèt. Yon ti jan twò glase. E pa menm jan avèk ka, kankou jan m wè Liliane te rele mèt Jòj, e pa menm bagay la. Mwen menm m temwen, m wè mèt Jòj menm. Jou eleksyon Michel Martelly monte kòm prezidan an, m wè l avèk kat li lan men l. Li fin vote lan lise Petyonvil la. Li di sa klè. Li di m pa ka gaspiye vòt mwen, gade yon Bon, tout yon peyi Michel Martelly kounye a m al vote madanm nan. N ap salye tout moun ki gen chans jodi a e ki gen kèk jou petèt yo pa tande nou. Men se pa tèlman volonte pa nou non. Men gon lè nan lavi a pou l konsa. E n ap di aktyalite jodi a, premyèman n ap salye Mèt Sèj Sidèl, n ap salye Francisco, n ap salye Mèt Charles, nou salye Yanick, nou salye tout moun ki mande pou nou e nan semèn nan ki di yo pa t gen chans pou yo te wè nou. Men se pa t volonte pa nou, se monte desann lè fini jere afè peyi a. Jodi a n ap pale sou ke boulvèse de moun ke nou te toujou ap di e yo pa t janm vle kwè ki t ap kraze peyi a. Lè n di majorite sa k pase anndan peyi a se medya k responsab li. Jounen jodi a nou wè verite a. Kiyès k ap fè kòb anndan peyi a? Se Jean Mona. Se Liliane Pierre Paul. Se Pierre Esperance ki gen yon pati politik, yo rele RNDDH. Se sa nou wè jodi a, nou pa lan voye wòch kache men. Tout pi gwo pwoblèm nan, se paske moun sa yo, lè yo fè w yon bagay, lè w gen yon pwoblèm avè yo, pa gen yon kote ou al pote plent. Si w gen yon pwoblèm a Pierre Esperance, ou al pote yon plent yon kote, ou pa ka al nan Karayib. Bon, se pa voye l pou ou, paske se menm kabrit Tomaso yo. E se verite sa nou di yo. Jounen jodi a, ki sa nou wè andedan Palè Nasyonal? Se Marie Liliane k ap ratibwaze, k ap fè sa l vle. Ou bay Liliane plis kounye an, li pa bay. Lan entènasyonal la, men sa k ap fè aktyalite. Se lan entènasyonal nèt Liliane rete. Men, te gon bagay ki te fè aktyalite nan semèn sa, se te afè madan Privè ki t ale lan, ki t al lan ki t al nan èpòt. Pandan l t al nan èpòt, bon, se pa fòt moun nan, moun nan. Premyèman, yo kritike l. Li pa gen Secret Service. Lè w gen yon Secret Service, gen yon seri de wout w ap fè, Secret Service la pa kite w fè l. Bon. Gen yon volim prezidan pou w ye, gen yon volim premyè dam pou w gen Secret Service tou. Ti pati sa fò n di l, fò nou konnen l. Gon volim pou ye. Lè Privè t ale lan e prezidan Privè, si n rate li se pa fòt nou, paske afè de rele yon moun prezidan li vin yon abitid tou. Li vin yon abitid. Paske lè w vire Privè tout jan, tout jan w vire l, ke w vire l agoch, ou vire l adwat, ou mete l pantalon, san pantalon, gwo pantalon, pantalon sere, ti vès, ti vès, vès lan kou, vès kage lan do, Tout jan w vire l, li difisil pou wè se yon prezidan. Sa vle di, se pa mank de respè, se petèt yon kesyon datitid e dabitid. Si nou wè m pa ta lage l, men m ap toujou respekte l kòm yon prezidan. Bon, prezidan Privè, lè l t al nan foutbòl la, nou te di, mesye, nèg sa pa gen madanm vre, mesye. Pou yo kite l. Yo pa wè lè l t ap abiye a pou yo kite l al nan palè konsa, e pou yo kite l al nan stad la konsa, pou l kite palè a. Nèg sa pa gen madanm? Bon, men madanm nan. Kounye a l pral mande si nèg sa, si fi sa pa gen mari. Bon, de tout fason, kòm yo di m se lan èpòt Kennedy a, e de makak lan peyi blan. De makak lan peyi blan. Wouyy Letènèl dezame. N ape di sou Privè toujou, aktyalite Privè a, n ap di nouvèl sa n ap bay la yo se nouvèl ki poko pran lari, ki poko sot deyò. Tripotaj lakay! Èske w. Sa vle di w ap fè travay gouvènman an, w ap fè travay egzekitif la. M pa gen pwoblèm. Kenbe la, kenbe fèm. Ok? Kenbe la, kenbe fèm. Phtk te soti nan semèn ki sot pase la. Moun deyò, gade. E pa vòlè yo, e pa vòlè yo, e pa vòlè yo, e nèg bannann nan. Gade, bagay sa, bagay sa fè yo di wi. Bagay sa fè yo mal anpil. Bagay sa pike yon kote bò kè. Se pa vòlè yo, se pa vòlè yo, se pa vòlè yo. Tande, e pa vòlè, e pa manti non. M wè yo kouche atè machann Petyonvil, atè kite machandiz yo atè, atè ap gagote konsa. Epi yo pran lari, e n ap di w bagay la vin tounen yon pwogram kounye a, pase moun nan soti Ozetazini, l pa gen lòt bagay pou l fè, fòk se nan manifestasyon an pou l vini. Pase yo di l, phtk ap soti wi, phtk pran lari wi. Gon seri de moun menm se la pou yo vin file fanm. E la yo file fanm tou wi. Yo fè fanm, yo fè fanm. Pase lè se phtk k nan lari, bon zenzenn! Bon zenzenn! Bon zenzenn! Versace. Versace. Paul Florent. Yo di m se sa k pran lari sèlman. Konpliman. Konpliman pipi Fabienne. Konpliman. Lòt ti nouvèl ki fè aktyalite, nou t ap mande m pou non sè Liliane nan, se Carole Pierre Paul Jacob, konseye anndan CEP a, Marie France. Yo p ap kite anyen non. Men bann ava sa yo, si Martelly pa t ba yo 4 mwa pou yo fè sa pou pouvwa, mezanmi, bann ava! E Riché di nou sa wi. Men Riché sa wal twò di. Oh! 80 moun mwen Riché wal twò di. M renmen w se vre men wal twò di. Nèg yo ap manje w wi. M pa konn ki lwa w sèvi oubyen ki pwen w pran. Men e Riché nèg yo ap manje w wi. Nèg yo al kay ougan deja yo rale w lan glas. Ou wè glas wolikone an e ak dera, dera. Dera gon glas depi l rale l sou ou. Yo ba w ti pikèt la, taw! Ou mouri demen maten. Men kòm yo pa, yo di m yo rale Riché, yo pa ka jwenn li wi. Lòt ti nouvèl ki fè aktyalite andedan peyi a, nou konnen sa fè lapli a, lapli a tonbe tout kote, e fini, e anpil fwa nèg yo ap di de moun mouri tèl kote, bon, anpil ladan yo se manti. Ke nèg yo bay tou se pa nouvèl ke w kapab fin reyalize. 80 pousan, 80 deja nèg yo revoke la a andedan nouvo direktè yo retire direktè, met direktè, direktè. Nèg ki t ap plenyen kès leta pa gen kòb yo. Bon, kès leta blanch. Bon, kès leta blanch, nou di nou pral fè eleksyon ak kòb pa nou. Ak kòb pa nou. Ou senatè ki di sa wi. Sa pa bon. Kès leta blanch, nou pral fè, bon, bon kote n ap jwenn kòb la. Lè fini, pa bliye, nou wè, E dola 50 prezidan Martelly te konn pran, e pou jan n pale dola 50 sa mal. Rele blan di blan nou pa vle l. Rele an Ayiti, rele lòt bò Ozetazini di, dola 50 Martelly te konn pran pa voye l mwen ankò. Yo pran dola 50 lan pi mal wi. Kòb transfè a yo pran pi mal wi bann vòlè. Bann vòlè. Yo pran pi mal. Di yo pou yo voye l tounen. Lòt ti nouvèl nou vle di. Pierre Esperance. Ou wè m te ba w ti goute, ou gen fanm ou ansent nan legliz metodis. Ou gen fanm ou ansent nan legliz metodis la, ou wè m pa di w anyen? Nan legliz metodis la, ou gen fanm ou ansent. De ti marasa anndan legliz la, w ap fè bagay avè yo, ou wè m pa janm di w anyen? Al jere sa yo la pi bon pou ou. E se malere pou w ap fè kòb la pou w ap fè l pou kont ou tou. Gad Marie-Hélène Gilly t avè w la. Kòb la mal separe, men menm yon goud ou pa ba li. Kounye a la pou bay Marie-Hélène Gilles yon machin, se yon vye pikòp. Jan peyi a danjre sa, jan Marie-Hélène Gilles ap pran defans. Ou pa ka pran yon pikòp, chak jou se yon pikòp ou voye al depoze Marie-Hélène Gilles. Se konbatan ou ye. Konbatan paw li ye. E men e timoun nan ou fè fi a jete nan legliz la, legliz metodis la. Wap fè bagay avèl anndan legliz la. Fò pawòl sa a pale wi. Epi vin di konbyen machin ou genyen lakay ou. Pandan ke w di w se dwa zimen. Dwa zimen sa w janm fè tout polis sa yo ap mouri. Sa w janm fè. Dwa zimen an Tout bagay dwat nèt sou gouvènman Privè a. M te di nou djòl nou t ap zzz. M te di nou djòl nou t ap konsa. Mateli te do fè l tou men. Evel Fanfan. Wouyy! Jojo Lòkò fè yo jete nèg la. Avoka pitit Desalin nan. Yo pa pran l non. Yo pa pran l nan komisyon an. Jojo lage yon dosye vòlè sou nèg la, nèg la yo fè al pote plent pou li mezanmi. Malgre Danton pa okipe plent lan men se yo k fè yo pa pran nèg la. Nèg la te gentan fè kredi. Li te gen yon vès ble a yon kòl wouj, yon chemiz blan li te gentan voye chèche Miami wi, lakay madanm ni wi. Men, yo di w vòlè 2 milyon pwen 5 pou 500 anplwaye, 500 ouvriye, Evrel Fanfan, l'avocat de Moïse Jean Charles. Yo di w se vòlè, yo pa ba w bagay la nan komisyon. Men yo ba nou lòt ti bagay kanmenm wi, pou l brase anndan. E sa vle di gen 3 kòb Pierre Esperance ap touche. Kòb lan palè nasyonal, kòb komisyon e kòb KEP. Sè Liliane nan ki rele, bon, m bliye, m bliye non l, rele Jean Paul. Moun sa yo gen tèlman non dwòl. Kote yo fèt la, yo pa ka gen bon non tou. Ou manman k ba li l oubyen kisa? M pa konn. Yo, sè a li menm, li se konseye anndan KEP a, se Liliane nan, e bagay komik nèt wi. Tout Konatel la nèt, Liliane pran tout Konatel la nèt. Li gen menm 20 chèk nan Konatel sèlman, Liliane Pierre Paul. Ou pat konnen. Wouyy mezanmi woy. Nap di ou wè nou chwazi pou n pa pale de komisè a. Nou gen yon rezon pou sa. Premyèman, komisè a pa dèyè m li ye. Dakò, e pa dèyè m komisè a ye. Komisè a dèyè yon lòt bagay a dèyè. E pa dèyè m komisè a ye. E kòm yo toujou di, e pa mwen ki di l, Danton Léger di sa menm, le commissaire du gouvernement, c'est l'œil de l'exécutif dans le judiciaire. Ou konprann sa sa vle di nan? Jounen jodi a, misye di w li klè. Se moun ki fou yo avèk les imbéciles qui ne changent pas. M te di nou Jovenel dèyè pòt la. Non, èske n sonje sa? Èske n sonje m te di nou tout pwoblèm yo se ke Jovenel dèyè pòt la? Bon. Nou konn sa, sa vle di Mèt Jòj di li pa vle yon tèt kale pase l. Li pa vle yon tèt kale pase l menm nan vil la. Avyòl fle kèl. Avyòl tèt li a ou di jan kale tri men ou wè ou wè e e e e kòman misye rele e nèg kafou a wi a m bliye non e e Jean Eric Jean Baptiste pè letènèl pè letènèl lòtrejou banm 2 ti frap la wi m pa bay ti frap non. M pa bay ti frap. Lè m antre se anndan w m antre dwat wi. E sèl moun m ap jwe ti frap avè l, se sèl Karayib. Paske Karayib se pa m li ye, Karayib m ba l on ti zwing. On ti zwing pase ou pa ka frape l nèt. Respè pou Caleb Desrameaux. Respè pou Remare. Respè pou Ton Malè. Pase lòt jou lè m debake Karayib. Jean Monard, kòman w te wè vizit la? Nou, kòman w te wè vizit la? Ou konn sa ke yo t al vizite w, Jean Monard? M pa janm bliye sa. Sou prezidan Martelly, Jean Monard monte sou radyo, l di, se nòmal pou pèp la kraze, brize, pou pèp la boule kawotchou, pou kraze machin, pou l enpoze moun al lekòl. Se responsablite moun ki nan tèt gouvènman yo k pèmèt sa fèt jodi a. Se sa w te konn di Jean Monard. Ou wè ki rira le premye. Ou èske ou wè sa? Qui vivra verra. Qui mourra el kaka. Se sa k ap pase w jodi a la. Lè foul la derape. Patrick Mousillak di m ou fè 30 minit dyare nòmal de Jean Monard et de Bob C. Yo gen dyare. Jiska prezan Patrick di m l ale, li te kite bagay la, li pa menm gentan flòch chimen. Lè yo pase wè w lotrejou la, lè yo pase wè w lan radyo a, m tande w di yo sal lakou a. A vle di Jovenel se yon nèg sal li ye, yon nèg sal li ye, papye Jovenel yo se sal li ye paske se yon ti pèp li ye, papye li yo sal, li gen figi sal. Jean Monard rete tande. Rete lan wòl ou tande Jean Monard. Kòm ou te di apre apre ou pa konn sa m ap fè. Apre lè lè Mateli ale ou pa konn sa m ap fè. Ou vle konnen? Al chèche konn sa w ap fè. Sa Liliane ap fè. Sa Pierre Esperance gen pou l fè. Paske se nou k manje lajan pèp la. E nou k ap manje lajan leta jodi a. Pierre Esperance, ou voye yon nòt sou mwen la. Ou wè, ou sot yon nòt lan papye. E m gon moun m touye Petyonvil a revòlvè. E pa ou k te soti dosye Lasiri sou Privè a? Sou Privè w ap manje lajan jodi a. E sa k fè Privè te fè n fè 8 èdtan lan palè a l pa t resevwa w la?